Byenveni sou Queen Nadège Channel. Mèsi paske ou chwazi nou. Bonswa, sa pral depann de lè ou pral gade videyo a. Bonjou. Mwen se Queen Nadège. Mwen se yon endepandan beauty consultant nan Mary Kay. E mwen se yon sales director. Mwen vin pale w de yon biznis opòtinite ke mwen rankontre an 2002, mwen te siyen biznis sa, e depi lò, li chanje lavi m. Li chanje anpil bagay nan mwen. Mwen vin pataje opòtinite sa ansanm avèk ou. Si w se yon moun k ap chèche yon opòtinite menm jan ansanm avèk mwen. Mwen sonje mwen te gen yon pwoblèm ekonomik e mwen te gen yon pwoblèm nan fanmiy lan kote ke li te ekstrèmeman difisil pou nou. Aprè ke mari m te fin fè yon aksidan, e 2 mwa aprè, machin mari m te total loss. 2 mwa aprè, pitit mwen ap kondwi epi li fè yon aksidan, machin li total loss. Kay mwen te genyen yon sèl machin. E trajè yo pa te piti, trajè yo te anpil. Mwen gen 2 lòt timoun, e mari m te oblije, chak maten, li leve byen bonè pou l al mennen m travay. Li retounen avèk machin nan pou l al mennen timoun ki pi piti yo. E pi gran jènjan, li te oblije pran 2 bòs pou l t ale, 2 bis pou l te ale lekòl. Mari m, lè l fin mennen timoun yo, li al mennen machin nan pou mwen nan travay la, paske m ap lage avan li. Li pran bis kounye a la, li mache pou l al pran bis pou l al travay. Li fè sa anviwon 6 mwa. Mwen te santi mwen fristre, paske sitiyasyon sa m pa konn pou konbyen tan mwen ta pral ladan li. Mwen t ap chèche yon opòtinite. Mwen t ap chèche yon pòt de sòti. M pa konnen si ou menm ki pral gade videyo a, lè w pral gade l, ki efè l ka fè sou ou, paske m pa konn kisa w ap travèse. Men nan moman pa m nan, li te ekstrèmeman difisil. Paske mwen pa t wè posiblite, menm si m ta di m pral pran yon machin kredi, kòman m ta pral fè peye, paske bil yo anpil, epi kòb w ap fè a pa sifi, ou pa ka al pran yon lòt bil ankò. E le pire, tou 2 machin total loss yo, moun ki frape machin yo pa gen asirans. Ma asirans pa m, se li ki pou peye medikal ni pou mari m, ni pou pitit mwen. Kounya la, machin yo, yo pa ka, moun ki gen pa gen asirans sou machin yo, tou 2 machin yo gen menm pwoblèm. So, M ap mache, m ap reflechi, m pa konn kisa m pral fè. E dèfwa, sitou lè w gen paran, ou gen lòt moun, ou gen fanmi ki nan bezwen w, ki pa konnen kisa w ap viv, yo tande ou Ozetazini, oubyen w gen zanmi ki tande w Ozetazini, lefèke w pa eksplike yo pwoblèm ou, lefèke w pa di yo kisa w ap andire, yo pa konprann. E yo p ap konprann. Paske pwoblèm nan pa pwoblèm pa yo, se pou ou l ye. Se ou menm pandan w ap travèse, non, pandan w nan dezè a, pandan w nan dezè a, se ou menm ki nan dezè a, yo pa ladan l. Ok? Y ap tann lè w rive Kanaran, men pandan w nan dezè a, se ou ki ladan l. So, mwen te rankontre avèk yon moun ki te ofri m opòtinite sa. Mwen te anbrase l lè li te ofri m biznis kat li, mwen te di l mwen p ap ka, mwen p ap achte, men mwen ap chèche yon opòtinite. Lè m rive lakay mwen, m ap verifye l. Mwen antre lakay mwen, mwen verifye biznis lan e mwen rele l, mwen antre nan, mwen anrejistre nan biznis lan, nan Mary Kay pou kò m. Mwen rele l, mwen di l mwen anrejistre. Epi, long story short, mwen vin yon manm nan konpayi an. Mwen achte machandiz, mwen kòmanse vann. 4 mwa apre, mwen vin yon direktris nan konpayi an. Paske mwen tout kote. Lè w gon pwoblèm, si w wè w chita, ou wè w kouche w ka dòmi, se ke w poko gen pwoblèm. Lè w gen pwoblèm, kabann nan, se tankou se yon dlo yo vide sou kabann nan. Paske w pa gen dòmi. Menm si w piye yon moman, inèdtan w gentan reveye. Paske w gen pwoblèm. Ou, m sot travay, se chanje rad, pran lari, al bay kat. al rankontre nouvo moun pou m kapab fè biznis Mary Kay a mache. Se pa chita m chita m ap pwokrastine chak jou, m a gentan demen tanto, demen tanto, m pa pran pwodui yo mete chita. Mwen sòti, m al nan lari, mwen vann e mwen rankontre nouvo moun. Nan 4 mwa, mwen kalifye pou Mary Kay ban m yon machin de lane. Nan 4 mwa, Mary Kay ban m yon machin e Queen, ban m yon machin Chevy Malibu 2023 pou m woule. Ok? Nan 2022, lè sa te nan 2022, paske mwen te kòmanse biznis lan an jiyè, mwen kòmanse biznis lan an mas 2022, jiyè, mwen gentan direktris e mwen kalifye pou premye machin Mary Kay a. So, nan menm ane a, mwen fè tou de. Ok? So, ou menm, m pa di ou ka fè l, men si w eseye, ou ba biznis lan on chans, w ap ka rive fè l tou. Bay biznis lan yon chans. Pa rete chita, ou menm ki deja nan Mary Kay, pa rete chita ap dòmi. Bay biznis lan yon chans. Fè biznis lan mache. Kounye a la, mwen nan sou, lè m rive sou 8 mwa ankò, mwen pran yon lòt machin, Equinox. Kounye a m gentan nan 2023, mwen pran yon Equinox 2023. De lane. Epi sa m renmen avèk Mary Kay a, Mary Kay ba w machin de lane. Yo ba w machin nan tou nèf. Se ou pou premye chofè pou ap kondwi machin nan. Pandan w ap travay biznis ou. Ou menm, m pa konnen kisa w ap travèse. Mwen vle di w, ann met men ansanm pou n fè biznis nou mache. Pa gen anyen k fasil. Li pa fasil fò w fè sakrifis. Si w vle fè siksè, siksè pa fèt nan kouche dòmi sèlman. Wi fòk ou dòmi paske kò a w bezwen dòmi. Men lè w fin dòmi, fò w leve pou chita pou panse kisa w ap fè pou demen maten. E li ta pi bon, anvan w kouche pou w dòmi an, ou fè yon bidjè lè w leve kisa w pral fè an premye. L ap enpòtan pou biznis ou. Si w se yon moun ki gen may pou fè biznis. Si w se yon moun ki vle yon chanjman nan lavi w, si w se yon moun ki vini nan yon peyi, ki vin Ozetazini, ki vle yon chanjman, ou kite Ayiti, ou vini rantre Kanada, ou rantre Sendomeng, paske Meriken nan 49 peyi. Ok, kèlkeswa kote w ap gade videyo a, chèche yon opòtinite pou kapab foure kò w. Pa rete chita di wi w ap travay. Wi m t ap travay tou. Kounye a Meriken retire m nan leve bonè pou m al pontche ak moun. Kounye a m ap travay ak tèt mwen sèlman. Ok, m ap travay avèk tèt mwen sèlman, m gen tan pou fanmi m, m ap fè biznis mwen. Ou menm, m gen tan pou tèt mwen. Ou menm, ou kapab. M pa pi meyè pase w. Rele mwen nan 786 447 05 03 pou m kenbe men w e pou nou kapab avanse ansanm. Mwen renmen w. Mwen vle pou nou avanse. Si jodi a, 2024 la la, m ap woule yon Mary Kay machin 2024, ok, yon pink Cadillac 2024, ou menm tou ou ka fè l. Ok? So, vin fè biznis Mary Kay. An nou fè biznis ansanm. Se pa sèlman machin Mary Kay bay. Lè w rantre w ap konn plis toujou. Rele mwen nan 786 447 0503 pou m kenbe men w e pou nou kapab fè biznis lan ansanm. Lanmou ak respè pou ou menm. Mèsi paske w chwazi Queen Nadège Channel. Ann fè wout la ansanm.